Bonjou, bonswa, bon apremidi, sa depan de kilè e ki kote n ap gade videyo sa. Mwen menm se Lèjko Chanel. Chanèl la se Cove World e byenveni nan fanmi an. Avan mwen kòmanse, kòm toujou, m ap remèsye nou tout ki nouvo, abòne, pataje, m ap di nou mèsi e byenveni. Videyo sa, se yon videyo mwen pral pale nou ki jan de kritik, ki jan de stereotype, ki jan de stigma, jan w vle rele l lan, m ap pase nan moman sa akoz de mwen Ayisyen. M pa konn ki kote m ta kòmanse. Guys, sa fè mwen pa kontan ditou, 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 ditou. Sa fè mwen yon ti jan pa dan lanbyans. Pou moun ki pa konnen yo, mwen leve Ozetazini, mwen fèt Ayiti, mwen vin isi, mwen vin Ozetazini lè mwen te gen 10 an, so m ka di pifò bagay mwen se Ozetazini mwen fè li. M ka di mwen plis abitye avèk Ozetazini ke Ayiti. Men jan moun wè Ayiti, Ayisyen, jan moun panse de yo, sa pa yon bagay ki nouvo pou mwen non, paske lè mwen te nan middle school, lòt timoun ras yo, yo pa t tèlman asosye yo avèk Ayisyen, espesyalman si w soti Ayiti oswa w gen yon gwo aksan, ou pa cool tankou yo, ou pa mete Jordan, ou pa mete Nike. Sa pa yon bagay ki nouvo pou mwen. Timoun te toujou, you know, ap fawouche Ayisyen. Men, kounye a m pa nan espas sa, kounye a m ka di m se yon granmoun ki gen responsabilite, ki gen mari, se tankou m nan yon espas ki ekstrèmman diferan avèk lè m te timoun. Resantman, guys, gen anpil, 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 anpil bagay k ap pase m la. Dèske m Ayisyen. Li pa fè m kontan ditou. Sa fè mwen yon ti jan down. Se pa paske m pa fyè dèske m Ayisyen, but se paske mwen se imen. Mwen gen san k ap koule nan venn mwen, menm jan avèk nou tout. Mwen gen wont kote ke si yon moun ap di yon bagay move de Ayiti, kote mwen soti an, sa pa fè m byen ditou. Sa pa gen okenn anyen pou l fè avèk fyè dèske m Ayisyen. Sa pa gen anyen pou l fè avè l ditou. Ok. 2 jou de sela, gen yon ti dam ki mande m èske m konn antre batay avèk moun, èske m konn batay avèk moun deja. M di, o, m te twouve sa yon ti jan vrèman dwòl pou l mande m yon kesyon konsa, li jisteman mande m kesyon. Li gade m, li mande m kesyon. M di konsa, poukisa w mande m sa? M di non, m pa konn batay avèk moun deja. Poukisa w mande m sa? Se pa paske m pa konn batay avèk moun deja. Mwen jisteman pa vle di li paske m panse sa pa nesesè, m panse sa pa biznis li, kisa w bezwen. So, li di konsa, oh, m pa kwè w non. M di konsa, men pou m byen di nou, li pa ayisyen non, li se on nwa ki mix avèk lòt ras. Li di konsa, oh, m pa kwè w non, paske se Ayiti w soti, Ayiti, m konnen Ayiti gen anpil vyolan, kòman fè ou pa konn batay, ou pa janm batay avèk moun deja? M di, waw, se sa w panse? Li di konsa, wi, se sa m panse, paske lè m ap gade Ayiti nan televizyon, sèl sa m wè se vyolan. Guys, sa pa t tèlman choke mwen, akoz de, mwen konnen gen anpil moun ki ignoran. Se tankou se travay yo sa. Jisteman, lè yo pa gen anyen pou yo fè, yo jisteman vin avèk yon bagay, jisteman pou yo ka kòmanse yon konvèsasyon avèk ou. Te gen lòt de twa moun ki te la ki tankou lòt ras, yo pa blan non, but yo lòt ras. M pa vle antre nan anpil detay. So, gon lòt mesye ki te la ki di, oh yeah, ou pa wè, like, menm jan l pale, li sanble l fè vodou, wi. Menm jan, like, pafwa jan l gade nou, nou sanble se yon moun ki fè vodou. Paske, guys, m ka di nou, mwen se yon moun depi m p ap souri, karaktè mwen mare, like, m pa jisteman ap griyen dan m pou san bezwen. M ka rete konsa, nou wè karaktè m mare, sa pa vle di m fache, sa se jisteman jan vizaj mwen ye. Epi lè mesye an di sa, m di konsa, wow, m pa t konnen sa pou m te di nan moman sa, paske m di, kòman moun ki fè vodou sanble? Kòman moun ki fè vodou pale? M panse sa yon bagay ki vrèman vilgè pou yo di mwen, jisteman paske yo konnen se Ayisyen m ye. Paske oparavan, avan yo te konnen se Ayisyen m te ye, vrèman respektyez, konplimante aksan mwen. M pa konn kisa li ye guys, se tankou m santi bagay sa pa vini pou l ban m lapè ditou ditou. Rezon ki fè m panse sa, se paske ou te mèt te jan w te ye a, ou te mèt te santi bon, ou te mèt te bèl, ou te mèt te gen bèl kay, bèl machin. Stigmatism nan like li ta yon ti jan low wi. Jan yo t ap jije moun, antre jan yo t ap jije moun ki pa gen lajan menm. Men, m ka di tout bagay lan se menm jan pou nou kòm Ayisyen. Sa yo mete sou nou an, jan yo wè nou, nou tout kòm Ayisyen se sa n ap, m pa konnen, se sa li ye, pa gen youn nan nou ki pi bon pase lòt, paske dapreprè sa m panse e sa m wè tou, m panse sa moun yo fè, monte sou entènèt, chak bagay yo wè de Ayiti, jan Ayiti sal, jan gen gè, tout bagay sa yo, yo jisteman mete w nan menm kategori avèk tout moun, moun ki pòv yo, moun ki pa ka manje yo, se presepsyon sa yo genyen, like, m konn jwenn moun ki vin mande m konsa, oh, kòman, èske w renmen peyi a, èske w renmen Ozetazini? M di konsa, wi m renmen Ozetazini, poukisa? Li di konsa, oh, ou konnen Ayiti pa tèlman gen manje. Guys, bagay yo di, se tankou, m pa tèlman, m pa menm santi konfòtab pou mwen pataje bagay sa avèk nou. M di, wow, kòman moun ta fè panse konsa? Men kanmenm, they don't know any better. Like, yo pa konnen pi bon ke sa. Yo pa konnen Ayiti vrèman vre, ou pa ka blame yo paske sa yo wè an, se sa yo panse. Jan nou konpòte tèt nou sou entènèt lan, sa nou mete sou entènèt lan, pral afekte moun ki viv aletranje, sa pral afekte lòt moun, paske, wi, nou ka, oh, se Ayiti nou ye, sa, an nou kraze brize, but sa afekte moun ki viv aletranje anpil, paske sa pa ban nou lapè, like, se yon bagay ki pa fè m byen ditou lè m antre nan yon chanm, oswa yon kote m antre an, like, m te mèt byen pwòp, byen pwòp mwen, the minute yo reyalize ke mwen se Ayisyen, yon bann bagay yo mete sou mwen. Epi yon lòt bagay ankò, m santi mesye ki te di m konsa, oh, m sanble m fè vodou, m pale tankou m fè vodou jisteman paske se Ayisyen m ye an. M santi bagay sa te vrèman, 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 vrèman fistre mwen, paske non sèlman m pa t konnen kòman si moun vodou te gen yon jan yo sanble, paske m pa t gen okenn bagay nan figi m, m pa t gen mouchwa mare nan tèt mwen pou yon moun rete li di yon bagay konsa. So, sa te yon ti jan frase mwen anpil, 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 guys, paske m ap di konsa, kèt men, non sèlman nou menm kòm Ayisyen, nou kritike vodou, nou pale anpil tenten de vodou, epi lòt aletranje menm, se pi mal. Se tankou m ka di, pou m byen di, paran m, granparan m, paran paran m pa konnen, pa sèvi vodou. M leve nan yon kretyen, m leve nan yon fanmi kretyen. Men sa pa stop, sa pa prevwa moun yo mete yon bagay konsa sou mwen, kote ke yo panse m fè vodou, menm lè vodou an pa gen okenn rapò avèk mwen. E se poutèt sa m te fè yon videyo, bon mwen, 1 an, 1 an edmi de sila, m te fè yon videyo, m te mete sou YouTube, kote ke m t ap di, èske vodou se dyab? M t ap pale, m t ap pale de yon sijè. Si w vle al tcheke l, title an se, èske vodou se dyab oswa vodou se dyab? Men sa pa vle di m te di Vodou Stage la. Mwen te jisteman t ap antre nan yon lojik. An menm tan, guys, pou m byen di nou, èske m still feel dèske m Ayisyen? Dapeprè tout sa k ap pase m yo? M ka di wi. M ka di wi, mwen still fyè dèske m se Ayisyen. Men, for how long? Pou konbyen tan m ap rete fyè dèske m Ayisyen? M ka di rezon ki fè mwen kanpe djanm, m kenbe tèt mwen byen wo, menm si tout bagay sa ap pase m nan, se paske istwa Dayiti pa pèmèt mwen deny ki moun mwen ye, like, fyète mwen gen lakay mwen. Istwa Dayiti pa pèmèt mwen fè sa. Men, pou konbyen tan istwa Dayiti p ap pèmèt mwen fè sa? Paske, jan m te ka mete li, se tankou yon papa ki kite yon legacy pou pitit li, epi sa pitit lan fè avèk legacy an, jisteman, detwi, kraze brize, depanse tout lajan, se tankou li pa bay legacy papa l lan valè. Sa nou panse pral rive? Non sèlman legacy an p ap la ankò, men li p ap ka kite li pou pitit li. Li p ap ka kite legacy sa papa l te kite pou li an, pou gran pitit, pitit a pitit, pitit pa pitit, paske sa l fè, li pa pran swen l, li pa fè anyen pou li, jisteman detwi, jisteman fè tout bagay mal avèk bagay lan. So, pou m byen di nou, m pa yon moun ki, m eseye pou mwen pa tèlman pale de emosyon, but gen de bagay ki tèlman ap toumante m, ki ap frase mwen. Fòk mwen pale de sa, paske at the end of the day, like, m panse se imen nou ye, nou tout imen, nou tout gen emosyon. Gen de jou nou ka kontan, gen de jou nou ka down, gen de jou, menm se tanpi. But ti videyo sa, fòk mwen te fè l pou nou. M panse, i lè i tan pou nou chanje, guys. I lè i tan pou nou chanje kòm Ayisyen. I lè i tan pou nou bay tèt nou valè, paske m panse nou ta plis renmen pou lè yon lòt nasyon kenbe drapo ayisyen an nan men yo pou y ap bagay lan. Depi nou wè se yon lòt nasyon ki kenbe drapo ayisyen an nan men l, k ap, you know, pawoze li, k ap leve l anlè, nou kontan, nou kontan, wi, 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 gade jan blan an kenbe drapo ayisyen l ap voye, wi, blan sa renmen Ayiti. Se sa nou renmen. Nou pa tèlman renmen lè Ayisyen parèy nou ap fè bèl bagay. Lè nou wè yon Ayisyen ap fè yon bèl bagay, nou, swa nou ka di, oh, se fake, se kontan y ap pran pòz y ap kontan, w ap vin fè lajan sou do m la, stuff like that. Si yon moun, si yon Ayisyen parèy nou ap fè siksè, like, nou gen pwoblèm avèk sa, nou jalou de li, oswa nou, si te pa t nou menm, nou pa kontan. Nou alèji avèk siksè. M pa konnen poukisa Ayisyen alèji avèk siksè konsa. Kote ke mwen menm, mwen avèk mari m, nou achte yon nouvo machin. Machin nan kanpe chita devan kay nou an. Nou konn konbyen blan ki vin di m konsa, congratulations, sa se yon bèl machin nou genyen la. M pa menm pale avè yo non, but yo panse li nesesè pou yo fè mwen konnen ke m gen yon bèl machin devan lakay mwen. Se tankou m ka di moun mwen pale avèk yo nan anviwònman m rete yon ti jan afekte mwen. Nan ki sans? Lè m di afekte, e pa nan yon move sans non, but m wè bagay diferan. Gen de bagay m wè Ayisyen ap fè sou entènèt la, m di konsa, wow, kòman yon moun fè gen kran pou fè kèlke bagay, bagay sa yo? Kòman fè ou pa ka kontan pou moun? Kòman fè nou pa ka embrace pwòp tèt pa nou? Poukisa se moun nou toujou ap tann ki pou di yo renmen Ayisyen, yo renmen, yo renmen, m pa konnen, vin fè yon ti pati bèl ti videyo de Ayisyen pou nou admire li. M pa konnen poukisa, guys. Mwen menm kòm Ayisyen, m kòmanse, m santi m fristre, m santi m fache paske sa pa yon bagay, sa pa yon bagay m vle ki pou rive pitit mwen. pou moun pa pran l tankou moun, pou moun yo mèt pa konnen li, pou yo jisteman wè l tankou yon moun ki vyolan dèske li se Ayisyen. Sa pa yon bèl bagay. Pou moun ap di konsa, oh, lè w te Ayiti, èske w te grangou? Ap mande m tout ti pawòl sa yo, tandiske lè m te Ayiti, se bòn, se bòn mwen te genyen ki t ap benyen mwen, se moun ki t ap travay avèk paran mwen. Menm si w ta oblije di yo bagay sa, se tankou l ap antre nan yon zòrèy, li soti. Se tankou yo pa kwè w. Kenenpòt bon bagay ou gen pou di de Ayiti, yo pa kwè w, sa pa vle di yo ankenn anyen. Epi gen moun menm ki konn, gen de moun isit lan menm, yo mande m sa, oh, yo mande m pou m aprann yo fè vodou. Menm si m di, menm si m di yo non, mwen pa konn fè vodou, m se kretyen, yo mande m pou mwen aprann yo fè vodou. Yo vle aprann de mwen menm. Guys, m poko janm, se, m pa di se eta sa ki bay lan, paske moun sa ki mande m bagay sa, se pa menm isit lan yo fèt non. Sa se moun ki soti nan lòt eta yo ki vin abite la, wi, pou m byen di nou. Epi moun sa yo, pou m pa, se tankou videyo sa m ap fè an, se pa yon videyo blan avèk nwa. Paske nou poko, nou panse, nou poko janm rankontre lòt nasyon ki pa blan, jan yo rasis? Nou poko janm rankontre sa, lòt nasyon ki pa blan ki prejidis kont moun nwa? Nou poko rankontre sa? M ap pale piti konsa, se tankou lè m pral mete videyo sa sou YouTube, m pa vle YouTube tande sa m ap di an. Se tankou si m pale piti, YouTube p ap tande sa m ap di an. Jisteman pou l pa bagay videyo mwen an. Guys, Ayisyen, Ayisyen, it's not cute. Li pa bèl ditou, ditou, guys. Like, li pa bèl, like, di moun betiz, mache simaye tout vye imaj de Ayiti sou entènèt lan pa fè nou okenn jistis ditou, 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 ditou. Li pa fè nou jistis. Li pa fè nou jistis, li pa fè fanmi nou ki abite Ozetazini, nan lòt peyi, li pa fè okenn jistis. Li pa fè okenn jistis. Lajan pa ka achte repitasyon moun, menm lè w gen lajan nan men, menm lè w gen yon bon travay, li pa ka achte repitasyon paske kote w soti vo plis ke moun ou ye a. Se sa, se sa m wè. Kote w soti vo plis ke moun ou ye a. Dèske m soti Ayiti, moun mwen ye a pa vo okenn anyen nan ki sans moun jisteman jije m based on kote mwen soti. Yo jisteman jije m, yo gade m, se Ayisyen, yo gentan, yo panse yo gentan konnen tout bagay, tout bagay de mwen nèt. Yo konnen, yo konnen kilti mwen, yo konnen ki kote m te rete, yo konnen jan m te leve, jan m te grangou, jan m pa t konn manje vyann, yo konnen jan m konn sèvi vodou. And se poutèt sa m te di w sa, lè m t ap pa fè ti vodou, lè m t ap fè ti videyo sa kote m di, m t ap mande èske vodou se dyab m t ap pale an, se poutèt sa m te di, menm lè m pa sèvi vodou, men dèske vodou an fè pati avèk kilti ayisyen, se tankou li fè yon gwo pati avèk kilti ayisyen, istwa Ayiti. Sa se yon bagay nou pa ka deny, se pa yon bagay nou ka jisteman chire paj sa fasil, like pou nou di konsa, oh yeah, tout Ayisyen se kretyen. Menm si nou konnen gen anpil Ayisyen ki pa nan jwèt, yo kretyen, yo se gwo kretyen an, k ap prè pou yo tire yon bib sou ou. Men, stereotype sa gentan sou nou deja, menm si w te kretyen, menm si w pa t kretyen, yo wè nou nou tout se vodouyizan nou ye. Sa se yon bagay nou pa ka chanje. Se poutèt sa mwen te di konsa, menm si m pa sèvi vodou, men fòk mwen respekte l paske l fè kilti avèk pati ayisyen an. Si nou pa ka respekte kèlke bagay ki fè pati avèk Ayiti, nou pa bezwen dakò avèk li, men si nou pa ka respekte kèlke bagay ki fè pati avèk kilti nou, nou panse lòt moun pral respekte yo? Non sèlman yo p ap respekte yo, men y ap wè nou nan yon jan ki lèd. Menm moun sa yo k ap kritike m dèske m ayisyen an kote m rete an, nou pa panse m eseye pale avèk yo, m di konsa, m pa sèvi vodou, men ou menm k ap di m sa, ou pa konn anyen de vodou ase pou w ap di konsa, o se dyab, se sa, m pral lage vodou sou ou, ou pa konn anyen de vodou pou ap di bagay sa yo, paske m di tout relijyon gen move e bon ladan yo. Se pa pran m ap pran pou vodou, men m jisteman panse nou menm kòm lèzòm, nou menm kòm Ayisyen, li tan, li lè, li tan pou nou panse de jan yon bagay ka afekte nou. N ap kritike bagay lan, se vre. Ou menm ki nan travay ou, ap pale avèk lòt moun, lòt nasyon ki pa ayisyen, k ap di konsa, oh yeah, oh, I don't do voodoo, paske voodoo se dyab li ye, I don't do no voodoo. Ah, ou panse yo p ap gade w mal? Ah, ou pa panse y ap mete w nan menm baton an? Yo panse y ap retire w, y ap di konsa, oh, sa pa fè vodou. Ah, li se yon bon grenn. Non, y ap mete w nan menm bato an, y ap gade w menm jan, paske at the end of the day, menm si nou pa gen menm travay, menm si nou pa gen menm jan de vi, nou tout se Ayisyen, nou tout se Ayisyen. Pa wè moun ap kraze Ayiti, oswa pale mal de Ayisyen, epi ou di, ah, sa m fè pou sa? M pa konsa, depi m pa konsa, m pa fè bagay sa yo, m pa jan de Ayisyen sa yo. Se afè gade m. Non, pa gen diferans, guys, pa gen diferans. Ni fanm, ni gason ayisyen k ap mache pale fanm ayisyen mal, e fanm ayisyen k ap mache pale gason ayisyen mal, se yon sèl de, oh, m pa renmen nèg ayisyen, m pa renmen nèg ayisyen, espesyalman sa ki fèt Ayiti yo, sa ki stil Ayiti yo, m pa renmen nèg ayisyen, nèg ayisyen pa bon, nèg. Nou pa panse tout nasyon gen mès pa yo? Mwen menm m gen zanmi espanyòl, m gen zanmi blan, m gen zanmi lòt ras yo. M ta chita la, m t ap pale de gason, lòt gason, gason espanyòl, gason blan yo, on jan. Yo t ap ban m, yo t ap ban m, yo t ap ban m on rega ki pou fè m, ki pou fè m konprann mwen. Yo pa t menm bezwen di m anyen non, yo jisteman ban m on rega ki vle di konprann ou ma chère. Sa pa vle di lòt nèg sa yo se pa fè yo pa fè, oswa lòt fanm ki pa ayisyen yo se pa fè yo pa fè. Tout nasyon gen bagay ki pa bon nan yo, men yo jisteman pa ap bagay tèt yo, ap pale mal de tèt yo, yo jisteman kenbe sa antre yo menm. Poukisa nou menm Ayisyen, poukisa nou pa ka kite dirty laundry nou antre nou? Poukisa nou gen yon pwoblèm nou santi fòk nou pataje l avèk tout mond lan? Why? Epi bagay sa, lè nou fè sa, se nou menm menm l ap vin afekte, pa lòt moun non. Se nou menm wi, Ayisyen. Franchman guys, m santi m, m santi m, m santi m down. M santi m pa kontan, m santi m pa nan lanbyans. M pa nan lanbyans. M pa nan lanbyans. Se menm jan tou, m ka di, pou mwen menm, depi lè m Ozetazini, se yon sèl koze m ap tande, nèg blan yo, yo pa gen gwo grenn. Yo pa gen gwo grenn, yo pa gen gwo grenn. M tèlman tande sa twòp, jiskase sa vin rete nan panse m, m panse yo pa gen gwo grenn vre. Men, lè w ap gade, sa se yon bagay yo mete sou yo, yon stereotype, yon whatever it is, yo mete sou moun nèg blan yo, kote ke pou fè w panse yo pa gen gwo grenn. Èske yo pa gen gwo grenn? M pa konnen paske m pa janm renmen avèk nèg blanch yo, but m ka di, sa pa vre, se pa tout ki konsa. Ou ka jwenn you know, kèlke ki pa gen gwo grenn, but sa pa vle di se tout nèg blanch yo ki pa gen gwo grenn. Se menm jan tou, nou menm Ayisyen, lè nou chita la, n ap di fanm ayisyen pa bon, nèg ayisyen pa bon, this and that. Fòk gen ti plezi. M panse sa funny lè gen ti plezi, lè n ap pale de, you know, nèg ayisyen, this and that, konn gen ti plezi. Men lè bagay lan vini tankou on jan ki, lè bagay lan ale twò lwen kote ke lòt nasyon ap kòmanse mete bouch nan sa, y ap kòmanse repete jan nèg ayisyen pa bon, fanm ayisyen pa bon, l ap gentan twò ta pou nou. N ap eseye pral efase sa, but it's gonna be too late. Ou vle di m konsa, timoun mwen yo m pral fè an, lè yo ta rive pral chache yon fi oswa ap chache yon gason pou yo marye, pou sa ta yon ti jan difisil pou yo paske yo se Ayisyen, paske nou menm pwòp Ayisyen, nou gentan mete yon bagay sou kò nou, kote ke fanm ayisyen pa bon, nèg ayisyen pa bon, Ayiti this and that. Ok, sa bezwen ase, c'est assez. Se ti videyo sa mwen te gen pou m pote pou nou, pou m te vle pataje avèk nou aswè an. M pa konnen, m pa menm konnen si m ap poste videyo sa, but franchman, fòk mwen te pataje ti fristrasyon m avèk nou, paske bagay sa, m pa ka kenbe l pou mwen sèl mwen. Jan de bagay sa yo k ap pase m nan, m pa ka kenbe l pou mwen sèl mwen. E m vle nou konnen, se pa tout moun nan peyi Ozetazini ki konsa, ki aji. But pafwa, gen de kote ou rive, gen anpil moun ki ignoran, yo mèt pa konnen w, k ap fè de kòmantè vilgè. Gen anpil moun ki konsa. So, mwen te jisteman vle pataje ti videyo sa avèk nou. M ap kite videyo sa la. M ap wè nou a la pwochèn fwa nan lòt videyo.